M ap mande pou nou bat yon gwo bravo pou papa Toby avèk manman Toby ki fè deplasman ki la aswè a ki vin pase yon bèl fèt avè nou. Bat bravo pou papa Mechans-T ki la tou. Yeah. Epi gade m gade, m wè manman m, m wè papa m, m wè grand sè m, m wè tout fanmi an ki soti Douya City, ki soti nan kè Site Solèy, ki vin selebre avè m premye konsè mwen. Yo tou de blan, kote mesye dam yo? Kote yo? Kote yo? Kote yo? Kote yo? Kote yo? Kote yo? Bat bravo silvouplè, bat bravo, bat bravo! Yeah. E pa kade yo t atè. Vin montre yo byen bèl, e pa sèl mwen k bèl nan fanmi an oh. E pa vre? Ou bèl? Men Chucky ap mande m si m bèl. Avanse. E nou mèt pote kado a. Ebyen, medam e mesye, m ap prezante nou Madam Elizabeth Fava. Vin non, vin non rèn. On rèn ou ye wi. E ou k rèn tout lè w, tout lè w ye prensès. Bat bravo silvouplè. San moun sa yo, ou pa tap gen Toby. Sa e non lari a de son vrè non, Owen Fava Martinez. Map mande pou nou bat yon gwo bravo. Tout sa m ka di mesye dam sa yo se mèsi anpil. O debi yo pat janm renmen mouvman mizik pou mwen. Par la suite yo se pi gwo fanatik prefere m. Source d'inspiration, m renmen nou anpil. Mèsi anpil. Gen ti kado tou nan bagay la wi. Si e pou manman m wap fè jalou e pou mwen pou l ye. Oh my God. M anvi chante avè nou. Fason m ap di mèsi, men kijan. Se m pa bezwen mil pawòl. Men anpil ki vin dwòl. Lè l pa tande w, lè l pa wè w. Ka sèvi de petwòl. Oh, oh, oh. Mèsi anpil. Yeah.